Sa k pase, n ap boule. Samy nan kay la yon lòt fwa ankò. Si se premye fwa w vizite nou, n ap mande w tanpri konsidere abòne ansanm avèk chanèl sa a. Pa bliye klike sou ti bouton subscribe la. Epi, klike sou ti klòch la. Konsa, chak fwa lè nou lage yon ti videyo, pou w kapab se premye moun ki jwenn li. Ok, pa bliye fè sa. Nòmalman, sou chanèl sa a, nou ofri w tou si w bezwen sipleman, epi si w bezwen kèlkeswa tip de vitamin ke w ta ka bezwen an, w ap jwenn li. Donk, n ap kite link lan pou ou si toutfwa ke w enterese. E si w enterese tou pou vin yon manm sou chanèl sa a, gen posiblite pou fè sa. Donk, mèsi pou tout sipò ou, mèsi pou fason ke ou sipòte nou sou chanèl sa a. Sitou ou menm, abòne fidèl nou yo ki toujou la, ki pa janm lache nou yon may, nou vrèman apresye sa. E nou toujou di w sa sensèman, si se pa t ou menm, nou pa t ap kote nou ye jounen jodi a. Jan nou te pwomèt ou, nou te kòmanse yon videyo sou kòman pou pran swen bouboun ou apre lè w fin fè yon bebe. Donk nou te ba w anpil ti teknik, nou te ba w anpil ti prensip, kisa pou fè pou asire ke ou byen pran swen bouboun ou apre lè w fin fè yon bebe. Donk nou te pwomèt ou jodi an, nou ap vin avèk yon videyo pou ou, lè yo ba w sizo. Paske gen de medam, li konn difisil pou bebe a sòti, yo oblije ba yo sizo. Donk sa konn depann tou de gravite a, paske gen premye etap, gen dezyèm etap, gen twazyèm etap, e lè w rive nan dezyèm oubyen twazyèm etap, pa rapò fason yo ba w sizo a, doktè a oblije koud ou. Donk kounye a la, kòman pou pran swen bouboun nan? Men jis avan nou pale de sa, nou vle ba w kèk lòt konsèy, kèk lòt siy ke w kapab wè apre lè w fin fè yon bebe. Donk, kisa ke w dwe fè? Nan videyo avan an, nou te pale de si toutfwa ou santi lèv yo anfle, kisa ke w dwe fè. Nou te pale tou si w ap bay san, kòman, kisa ke w dwe fè e kòman pou kenbe bouboun nan frèch e sèk. Donk, nou pral pale de kèk lòt bagay ke san dout, gen de medam ki kapab wè yo, gen medam tou ki pa wè yo. Men si toutfwa ou fin fè yon bebe, ou wè sa, konsa pou pa fè twòp tèt kase, e pou konn kisa pou fè egzakteman, konsa pou pwoblèm nan li menm, li rezoud. Donk, si toutfwa ou enterese ansanm avèk ti videyo sa, rete branche, n ap tounen. Youn nan lòt bagay ki ka rive lè w fin fè yon bebe, ou kapab toujou kontinye santi kontraksyon menm apre lè w fin fè bebe a. E gen moun ki konn santi l sou fòm kranp. Sa ki konn pase ki fè sa rive, se ke lè w fin fè bebe a, donk veso sangen ki nan matris lan, yo vin konprese. Ki se yon bon bagay. Paske lè yo konprese, kisa yo fè? Kisa k rive? Li enpeche ke yo bay twòp san lè apre lè w fin fè bebe a. Men nòmalman, ou konn santi ou pa konfòtab paske li konn ba w kranp. Donk, tout sa ke w dwe fè si w ta santi yon bagay konsa, se jis pran yon ibipwofèn pou kapab kalme doulè a. E si sa pèsiste, ou kapab kontakte doktè w, konsa li menm pou l kapab fè kèk egzaminasyon apwofondi pou ou, pou asire ki ba w yon medikaman ki bon pou doulè, ki kapab amelyore doulè w la. Youn nan lòt bagay ankò w kapab santi apre lè w fin fè yon bebe, se sa nou kapab rele enkontinans. Enkontinans lan, kisa k pase? Menm avan m eksplike sa, nòmalman, lè yon fi fè yon timoun nan vajen l, oubyen sa nou ta kapab rele de fason nòmal, e pa bliye sa konn mete anpil presyon oubyen strès sou sa nou ta kapab rele pèlvik lan. Pa bliye anviwònman pèlvik lan, li sipòte matris lan, li sipòte tou e blad pipi an, e li sipòte dèyè w tou, oubyen sa nou ta rele anis lan. Donk, nòmalman, lè l mete twòp, lè w ap fè yon bebe ki genyen twòp presyon sou zòn sa yo, sa kapab vin kreye enkontinans lakay ou. Donk, nòmalman, lè w touse oubyen lè w ri, oubyen lè w estène, ou kapab santi gen yon ti pipi ki tonbe nan kilòt ou. Donk, si toutfwa ou pa t konn sa, gen moun ki ka bay tèt yo pwoblèm, mezanmi, sa k ap pase konsa, men kounye a la, menm pipi ke m pa ka kenbe. Donk, nòmalman, pa bay tèt ou pwoblèm, rete kalm. Apre kèk semèn, pwoblèm nan sipoze rezoud. Men si toutfwa sa pèsiste, youn nan bagay ke w kapab fè, ou kapab fè ti egzèsis sa a ke yo rele Kegel exercice. Donk, m te montre fè egzèsis sa deja nan yon videyo byen lontan. Donk, m ap kite link lan pou ou, konsa pou w kapab konn kòman pou w fè l. E nòmalman, ou kapab fè jan degzèsis sa pandan 10 a 15 minit, pandan 3 a 4 fwa pa jou, e sa kapab ede rebay fòs ansanm avèk pelvik la ankò, konsa pou kapab jere pwoblèm nan si toutfwa enkontinans lan ta pèsiste. Yon lòt bagay ankò ki kapab rive w, se lè w fin fè yon bebe, ou fè emoyid. Donk, rezon k fè sa rive, se paske nan pouse, genyen kèk venn nan dèyè a ki konn anfle, e lè l vin anfle, li kreye pwoblèm sa. Donk, si toutfwa sa rive w, youn nan bagay ke w kapab fè, se genyen kèk ti krèm ke yo vann pou sa, ou kapab itilize l. E lòt bagay ankò ou kapab fè, ou kapab pran yon ti dlo ki tyèd, epi ou pran ti dlo sa a, e petèt ou kapab pran yon sèvyèt, ou touche l ladan l, epi ou aplike l nan zòn nan, nan dèyè w kote w santi k anfle an. Ou kite l repoze la pandan 10 a 15 minit, e ou fè sa chak 3 fwa oubyen 4 fwa pa jou, e sa kapab ede w pou dezanfle venn yo, e konsa pou kapab amelyore w. Si toutfwa w enkyete tou, ke lè w al twalèt, twalèt lan twò di e sa ba w ti pwoblèm, e tou senpleman sa ou kapab fè, se achte yon bagay pou kapab relache twalèt lan. An anglè yo rele sa stool softener, donk ou kapab itilize sa. E lòt bagay ankò ou kapab fè, se manje bagay ki gen anpil fib ladan l, sa nou rele fiber la an anglè. Donk, lè ou kapab pran anpil fwi, ou kapab manje anpil legim, epi ou kapab pran anpil dlo tou, sa ap rann twalèt la yon ti jan lach, lach, konsa pou enpeche ou enkonfòtab lè, si toutfwa lè w al nan twalèt. Yon lòt bagay ankò ou kapab santi, se ou santi tete yo sansib. E youn nan rezon ou konn santi tete yo sansib, sa kapab yon siyal tou ki di w ke bebe a li pa rale lèt la. Donk, li enpòtan pou w kapab jere ti pwoblèm sa, pou w asire ke bebe a rale lèt lan, e konsa pou w kapab rann tete a li pa sansib ankò. E lòt bagay ke w kapab fè si sa kontinye pèsiste, ou kapab pran yon ti sèvyèt, ou mete l nan yon ti dlo tyèd, ou mouye l, epi ou aplike l sou tete yo. E lòt bagay ankò ou kapab fè, benyen nan yon ti dlo ki tyèd, menm avan ou ale bay bebe a tete. Epi asire ke lè w ap bay bebe a tete, ou itilize toulede tete yo. Sa kapab jere ti pwoblèm sa. Yon lòt bagay ki trè enpòtan, an Ayiti nou pa tèlman pale de sa, se lè, fasilman lè yon fi fin fè yon bebe, e atitid li chanje. Donk, lè chanjman sa yo fèt, anpil fwa, gen moun ki simonte l pou kont li, e sa konn dekouvri sou yon pakèt lòt pwoblèm mantal ki pa ta dwe la. Donk, si toutfwa, youn nan bagay ke w kapab wè, lè w fin fè bebe a, sa kapab ba w ansyete, sa kapab ba w difikilte tou, e pou w dòmi nan nwit. E lòt bagay ankò, ou kapab rete konsa, ou santi ou kriye, ou pa menm konn poukisa ke w kriye an. Donk, se yon seri de pwosès ki yon ti jan nòmal lè w fin fè yon bebe. E nòmalman, petèt 2 a 3 semèn apre lè w fin fè bebe an, ou sipoze santi w nòmal. Men pandan ou nan peryòd sa a, youn nan bagay ke w kapab fè pou w ede tèt ou, pale ansanm avèk moun ou renmen, pale ansanm avèk patnè w. Si w bezwen èd, pale ansanm avèk moun ki nan anviwònman w, ki renmen w, epi pale yo de santiman w, kòman w santi w. Sa kapab ba w yon ti, kapab soulaje w, kòmsi ou devèse sa k ap travèse w, ou devèse sa k anndan w, sa ap ede w anpil. Paske si w ap konsome yo, kite sa, sa kapab dekouvri sou lòt ti pwoblèm mantal. Donk ou pa bezwen kite sa rive. Sa m vle montre w nan moman sa a, se ke ti pwoblèm sa a, an anglè yo rele sa baby blues, li yon ti jan nòmal apre lè w fin fè yon bebe. Donk li pral agrave si fason w jere l. Donk li enpòtan, si w santi w pa ka dòmi nan nwit, e li enpòtan pou jere ti pwoblèm sa yo, si w kapab pran, pale ansanm avèk doktè w ki enpòtan, si w kapab pran ti sipleman pou ede w dòmi, e si w santi kèk santiman kote ke moral ou ba, pale, pa sispann pale, pale avèk patnè w, pale ansanm avèk moun ke w renmen, konsa pou w kapab devèse w, epi sa li ap ranje pou kont li. Ok? Se trè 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 enpòtan. Yon lòt bagay ankò m konnen ki kapab deranje medam yo, ou kapab wè ke ou kòmanse ap pèdi cheve w apre lè w fin fè yon bebe. Se pa tout moun sa rive, men gen de moun sa rive. Donk nòmalman, kisa k pase? Se ke lè w te ansent lan, nòmalman cheve w grandi. Menm lè w pa reyalize sa, l grandi pa rapò ansanm avèk anpil ogmantasyon de chanjman òmòn ki fèt nan kò a. Donk nòmalman lè òmòn sa yo kòmanse ap diminye lè w fin fè bebe a, donk sa vin pèmèt ke ou kòmanse ap pèdi cheve w. E sa konn dire pandan 5 a 6 mwa apre lè w fin fè bebe a. Donk nòmalman, si w kontinye pran swen cheve w jan w te konn abitye fè sa, donk cheve a li sipoze tounen nan nòmal li. E yon dènye bagay n ap wè ankò, ou kapab wè lè w fin fè yon bebe, ou kapab wè w kòmanse pèdi pwa. Se nòmal. Imajine w byen ou te pote yon bebe e gon pakèt lòt likid ankò ou te genyen anndan w ke w pral pèdi. Donk sa yo se pwa yo ye. Donk nòmalman majorite fi, lè yo fin fè yon bebe, yo pèdi anviwon 13 liv. Donk, de pwa. Donk, ou kapab konprann sa enkli bebe a ansanm avèk lòt likid. Nòmalman, kèk jou apre, ou kontinye ap pèdi kèk rès likid ki te ret anndan w. Donk, sa yo se pwa ke w ap pèdi. Donk, si w wè w pèdi pwa, se pa yon pwoblèm ke w genyen, li jis yon pwosès ki nòmal. Donk, nòmalman, donk, apre tout bagay fin fèt, donk, avèk yon bon dayèt epi ou kòmanse ap fè egzèsis, gradyèlman, ou sipoze ap rekòmanse repran pwa ke w te pèdi yo. Ok? Donk, kounye a la, an nou pale si tout fwa ke ou te fè yon, yo te ba w sizo, kote ke doktè a menm arive koud ou, kòman pou pran swen bouboun ou. Nòmalman, kote ke yo koud lan, se yon kote ki dwe toujou rete pwòp e sèk. Ok? Sa a, li pa gen a retande la, yon fason pou kapab enpeche enfeksyon. Donk, nòmalman, youn nan bagay, youn nan ti konsèy ke m ka ba ou, a chak fwa lè w fin benyen, si doktè a rekòmande pou fè sa, chak fwa lè w fin benyen, youn nan bagay ke w kapab fè, se toujou asire ke ou seche kote a. E nòmalman, lè kote sa ap kòmanse geri, youn nan bagay ki kapab genyen, li on ti jan, w ap on ti jan tante anpil pou grate l, paske l ap on ti jan grate w. Donk, enpeche ou fè sa, paske si w ap pede grate l, sa kapab vin anvlimen kote a, epi li rann ke li pa geri. E lòt bagay ankò pou pran anpil atansyon, pou pran anpil prekosyon ansanm avèk sa, lè ou, m toujou di, pran yon ti dlo tyèd, sa enpòtan pou l kapab ede pwosès gerizon an. Men nòmalman, si tout fwa dlo a twò cho, sa kapab yon ti jan dizòv fil yo koud ou an, e si l dizòv rapid, sa ka pèmèt ke yo oblije rekoud ou. Donk, ou pa bezwen sa rive. Se sa k fè li enpòtan pou pran anpil prekosyon si tout fwa w ap itilize ti dlo tyèd pou kapab netwaye zòn nan. Donk, e apre sa, ou kapab itilize menm prensip ke m te ba ou oparavan nan videyo avan an. Si tout fwa se premye fwa w ap gad videyo sa, ou pa t konnen l, m ap kite link lan pou ou, konsa pou kapab wè sa. Pa bliye, nan seri de videyo sa, nou ap pale de kòman pou pran swen bouboun ou lè w fin fè yon bebe. Donk, se tout sa nou te genyen pou ou nan ti videyo sa. Nou espere ke ou enjoy videyo a e ou pataje l ansanm avèk lòt fi parèy ou, lòt zanmi ke ou konnen videyo sa li ap benefisye yo. E nòmalman, nan pwochen videyo, m panse se dènye videyo ke n ap fè sou sa, se yon kesyon ke m konnen anpil medam yo ta renmen poze. Sitou se medam ki pral fè pitit pou premye fwa yo. Kesyon ke yo ta renmen gen yon repons de li, se ke èske bouboun yo ap vin pran menm fòm ke l te genyen oparavan lè yo te jèn, lè yo potko fè pitit, èske bouboun nan l ap vin tounen menm jan? Donk, si w enterese pou m reponn kesyon sa a pou ou, èske bouboun nan l ap vin tounen nan fòm nòmal li, èske l ap vin pli laj, oubyen ki sa k pral pase apre lè w fin fè premye pitit ou? Si tout fwa w enterese, rete tune, rete konekte, donk n ap vin ak ti videyo sa a pou ou nan pwochen videyo. Donk, mèsi anpil paske ou te la ansanm avèk nou, ou t ap swiv nou. Bay ti videyo a yon thumbs up si w renmen l e pa bliye pataje ansanm avèk lòt zanmi. Ou menm tou, si w poko abòne, pa bliye fè sa. Mèsi, a la pwochèn.